Ban m bay temwanyaj sa. Ban m bay temwanyaj. Ban m tande sa Bondye fè la. An nou tande ansanm, mè beni. Fè. Alelouya. Ann tande temwanyaj la. Bondye beni w pas. Ou an dirèk cheri, pale ak papa w. Bondye beni w. M salye Bondye. Bondye beni w an dirèk. M salye Bondye k anndan w lan, m salye Bondye pa m nan. Alelouya. Se mwen menm ou te priye avè l jedi nan dizè nan maten, enben Bondye fè l pou mwen. M te gen yon pèdisyon sou mwen, malgre m bay m bay bòkò kòb, anyen pa mache. M te asepte Jezi 14 mas. M di Bondye, m ap pran imilyasyon. Èske w p ap delivre m? Li pa menm tann 14 avril, li fè l pou mwen 13 avril. M te ekri w sou WhatsApp wi. M te voye yon mesaj ba w pa WhatsApp. M pa konn si w te tande l. Alelouya. Sa doktè, ou te gon pwoblèm, se ke le Senyè fè l pou ou. Wi. M al lopital, doktè pa ka wè anyen. Yo pa ka wè anyen. Bondye fè l pou mwen gratis. M ap di Bondye pa m nan mèsi. M ap di Bondye pa w la tou mèsi. Ke Bondye beni w pitanm. Ke Bondye beni w pitanm nan. Ke Bondye beni w. Amèn, m resevwa l. M deklare se pou Bondye toujou fè wout avèk ou. Tout sa k ta kanpe anfas ou, se pou.